E kounye a li ka fò l pran desizyon pou l pran w, paske poukisa si toutfwa mesye a kite w. Non, pa rele desizyon, de desizyon. Non, ou sipoze pran l, paske poukisa ou te di konsa w ap pran l, e kounye a ou pa ka di ou pa Medam, fè respè nou tande. Yo, mafya, ann ale. E sa w te vle nou te di m apre? Adio, ann ale, rele frè m. Enben w ap peye m sa, tande. W ap peye m sa. Jan w vle peye m sa, w ap peye m. Ann ale, ann ale, ann ale, frè m, ann ale. Pa gen pwoblèm, ou mèt ale, w ap peye m sa. Sista, ou wè lè ou te konn ap pale m nan, tout konsèy ou te konn ap ban mwen an se reyalite. A vle di, lè de moun zanmi, lè yon moun bay yon moun yon konsèy, ou sipoze tande sa l di w, tout sa w te di m nan, men se li patnè a di m vre, w pa ta di w te gentan pale avè l, se ou te konn se sa l ta di w. Ebyen e sa m t ap di w la, paske m konnen e konsa yo ye. M konnen e konsa yo ye, paske depi w wè moun nan tankou gason an, li pa gen anyen l ap fè, tankou e mache l ap mache kraze relasyon moun, tankou lè relasyon an fin kraze twòp tan. E sa m te Ebyen misye ap peye m sa wi, l ap peye m sa trè chè paske m, bon ou te dwe di m pa konn jere l. M konn ap bay misye ata 2000 dola, 3000 dola nan kòb granmoun la bon mwen menm m chwazi okipe misye, m ap achte tenis pou li, m ap achte sandal pou li, m ap achte tout bagay pou li. Depi l grangou l di m konsa l grangou m voye kòb ba li. M ap okipe l wi kounya l di m konsa o m pa t konn fè anyen pou li. Ou wè jan gason engra? Wi, sa k plis fè m mal la ankò lè l fè konnen o wi pou al lakay li ansanm avè m. E sa sanwont anpil. Li sanwont, li pa ti sanwont non. M poko janm wè jèn gason sanwont konsa. M pa t janm konnen kòman m te fè al rive nan eta sa non mwen. Li sanwont anpil. Se renmen wi k mete m nan sa, w wè bagay renmen sa. N ap jere bagay yo yon lòt fason. Kounye a bagay renmen sa, m ap pase trè sou li, m ap jere l an biznis pito. M ta swete w kenbe pawòl ou paske poukisa m pa vle pou w nan afè a ti gason sa ankò non. Non m p ap nan an afè avè l. Bon okontrè misye ap peye m sa l fè a paske misye te sipoze pran m. Men sa n ap fè, m ap eseye pale ak granmoun nan pou ou pou m wè kòman nou te ka konvenk li. Pale avè l. Si granmoun nan asepte pou l pran m, m ap avè granmoun nan. Men depi granmoun nan pa asepte pou l pran m, ou wè misye l ap mouri kanmenm. Ebyen oke. Depi maten, sanse degoure nèg dat. Kounye a se lè pou m chache wout kay la, m al fè afè m. Kounye a depi maten se sanse degoure nèg dat. Sanse degoure nèg dat, bal. M pale w. Rete, apa w pase sou li menm salye w pa salye w, ou wè m gen sista m avè m. Kounye a ou pase menm salye w pa salye m. Mari m nan, wi. Wi. Ou wè kòman l ap reyaji? Paske l wè avè m nan, wi, fè l pa salye. Li te konnen mwen k ap ba w konsèy. Enben l pa ka konnen w. M pale w cheri, m pale w. Se ou k bezwen m, se ou k pou mache, paske se ou k nesesite m, pa nesesite w. Vin jwenn mwen. Si w bezwen m, mache sou mwen. Non, ou mèt vin jwenn mwen. Hein? Ou mèt vin jwenn mwen. Sa m ap di w la l ap nan avantaj. L ap avantaj? Nan ki avantaj l ap ye? M pa konnen ki nan avantaj. Ou mèt vin, ou mèt vin. Hein? Si yon moun rele w, si l pa gen pou l di w, li gen pou l ba w. Depi m maten m nan jaden m, m ap bote bwa m. M ap fè vye chabon mwen. M konnen cheri. E nan jaden m sot la, kounye a se lè sa a pou m al lakay mwen. E bon m di w yon bagay, poukisa w ap reyaji konsa? Bon wè m kanpe la mwen avè sista m, m pase w pase menm hein? Poukisa w fè sa? Met bwa atè pou n fè yon ti pale. Non m pa ka mete bwa m atè paske se nan jaden m soti, se lè pou m al lakay mwen. M konnen. Pa pale sa w ap di a paske pale sa w ap di a pa bon. M konnen nan jaden w soti cheri. Dèske m konnen yo ba w yon pakèt tripotay sou mwen, yo di w yon pakèt bagay ke m pa fè. Sa vle di w pa ka ap reyaji konsa e m gentan di w m pa fè sa. Non bagay sa m pa konnen paske ou menm. Kounye a la, tonton deboure pa bon pou ou, kounye a la se ti bagay tèt kòday, ti vagabon se li ou wè. W ap janm pa bon pou mwen bebe. Kòman w pa bon pou mwen? Paske manman m deja, m deja, non tande, m deja gen rad deja, e pa moun tout tan k ap achte rad. M deja gen rad deja. Sa vle di m fè konnen m deja gen lajan deja, m ka pran nenpòt fanm. Men cheri, kòman w pral pran nenpòt fanm nan? E mwen menm? Non gason m kite w. Ou bliye jan l te ye oparavan, ou bliye jan l te ye. M kite w ti tèt kòday. Sista al fon ti pale avè l. Kite m, kite m viv. Non mesye, tanpri nou bezwen pou n fon ti pale ansanm avè w. Avè m? A ki moun n ap pale a? E mwen k bezwen, pa li menm. Ah, tonton Deboure, tonton Deboure pa aksepte konsèy. konsèy nan men moun. Non, tankou e pa konsèy m ap ba ou non, m ap pale ansanm avè w pou m di w kèk bagay k ap bon pou ou. M ap tande w ou menm, ou menm Vèmin. Anben ok, ou mèt vini, avanse non. Apa w ap trete sista Vèmin? Jan m ap di sista Vèmin. Apre sa, tankou m pa rekonèt ou. Li se bon zanmi m, tankou nou toujou ap pale, m toujou ap pale de ou. Tande, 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 tande. E zanmi w li ye? Wi, e zanmi m li ye. Hey! E konnen w pa konnen. Wi, ou mèt ale. Wi, kounya la, li t ap esplike m yon. E si w ap pale, pale vit, pase chay la lou sou do m, pase m sot nan kou dlo. Se lè pou m al lakay mwen, pase chay la lou. Li t ap esplike m yon bagay ki pase ant ou menm ansanm avè l. Apre sa, li di m jan bagay la pase, m te di m bezwen pou m fè yon ti pale ansanm avè w. M t ap toujou ap chèche w, men m pa t janm jwenn ou. Li di m yon mesye tankou w k ap anmègde l. Se pa paske l annafè ansanm avè l non. Li di m mesye a ap anmègde l, kounye a la li di m pou m fè yon ti pale ansanm avè w. Poutèt ou te jwenn yon moun ki vin ba w yon tripotay, ki di w li ansanm ak mesye a, e pa konsa? Kounye a, li di m konsa pou m pale ansanm avè w, pou m fè w konnen se pa vre, paske li pa annafè a mesye a vre. Li pa annafè ansanm avè l, m panse ou ka eseye konprann li. Non tande, m ap di w yon bagay, paske manzè se ti jèn li ye, li pa ka nan sèn e vye granmoun nan ankò, paske se jaden m fè, ou konn sa m ap di w la, men daprè lalwa di kòd penal, dabò mwen menm m pa sitèlman m lache pye manzè pou l pran ti nèg li, l ap pran, ou konn sa m ap di w la, men mwen m pa gen pwoblèm sa yo, ou konprann, se nèg jaden m ye, nèg santi bon l bezwen, sa vle di tonton an santi raje. Lanmou l fini pou mwen, ok, m lage pye m. Paske w konnen, tonton debouwè nan katon. Mèt bouk la, m lase pye m. M kite l viv, m kite l viv. Non, li di men ti gason w k ap anmègde l. Ou ka eseye konprann li pou w ba l yon chans pou yon dènye fwa. Non, m pa gen chans m ap bay vèmin. M pa gen, se yon manman vèmin li ye. Se yon vèmin, paske m pa ka chak lè m pa la, li pran ti tèt kòday la, ap fè tou founan nan bezon m nan. M pa konnen mwen menm, m ale, m pa gen rete ankò. M pa rete ankò. Sista, gade yon granmoun mesye ou gen. Wè granmoun nan, m tande l pa vle tande m non. Granmoun sa, yon granmoun brital li ye menm wi. Se pa se yon granmoun. Wi sista, ou wè kòman granmoun nan wè l lè l pase sou nou la menm salye l pa salye l, malgre li wè w ansanm avè l menm salye l pa salye l. Granmoun nan se yon granmoun brital li ye, sa fè m te oblije chache yon ti bredjenn ki te ka jere m paske se yon moun ki pa gen lanmou lakay li, li pa konn jan pou l pale avè w, se kòb la sèlman l ka ban mwen, aprè sa l pa ka fè anyen pou mwen ankò. Se sa k fè ki te mennen tout bagay sa yo, bon bagay sa m mennen kite, bon patnè a di konsa li p ap pran. Mwen sa, gad kòman granmoun nan mesye pale lèd ansanm avèm. Granmoun nan maledve anpil wi. E pa ti maledve granmoun nan maledve. Menm zanmi m konn al lakay la, li pa konn kòman pou l pale avè yo, kòman pou l salye yo. M te gen rèv kite granmoun nan wi, men m t ap kite l, m t ap bat pou mwen si m te ka pase tout byen l te gen yo sou non m anvan. M pa t janm vle pou l te ka, se li menm ki te pou kite m. E mwen menm ki t ap kite l apre m te fin pran tout byen yo. Men nan sans li kite m la, li kite m a de po bouda m, m pa gen goud. Epi granmoun nan frekan anpil, li ap trete m de ti vèmin ankò. Konsa l ye wi, konsa l ye wi. Frekan anpil wi. E konsa granmoun nan ye, granmoun nan pa bon menm non. M ap gade pou mwen, m ap wè kòman m te ka jere sa. Epi pou m wè si m te ka pran tout byen l yo, aprè sa pou m kite. Kòm li gen lajan, eseye pou wè kòman w te ka pran tout sa l gen, paske poukisa si moun nan frekan l ap joure w, l ap pale lèd ansanm avè w, m pa wè rezon pou w ret ansanm avè l. Non, jan l ye la, e kòchon l ye, depi m grate anba vant li y ap kouche, ou mèt poze w, ou mèt kite l. Ok, sista, pa gen pwoblèm. Ou mèt kite l. Dakò. Sa n ap fè la, n ale? N ale non. N ale. Anben n ale. Ok. Depi maten m ap bwote bwa. Gade, e lè m al lakay. Depi maten m nan chavè, nan kounouk. Vye kounouk mwen, m pa jwenn vye jaden. Se vye bwa mwen, menm. Lemonn antye gade, tout deboure ap travay. E vye bwa koujin mwen pou m travay. Sa e vye pòt la ye. E vye pòt la, y antre la. Vye kounouk, sa e vye kounouk. Mwen menm, tonton Deboure, pou l ta wè pou m ta tounen nan menm voksal sa ankò. Samsina. Hein? Lè la pran ti vagabon. Antre nan kay tonton Deboure, l ap toufounan. Kounye a la, m pa ka nan voksal. M deja granmoun, m granmoun nèt. Timoun p ap tounen dèyè. Se timoun ki jwe, granmoun pa jwe. La, depi m antre m nan jaden, e kounye a sa se lè pou m al lakay mwen. Pou m al fè yon ti benyen, kounye a se lè m al okipe kò m. Kounye a la, m fè yon ti pakèt bwa pou m kapab fè yon soloba, m fè yon soloba, m fè yon gwo dlo pou m bay timoun yo. M ap fè yon soloba. M pote pakèt bwa mwen pou m fè yon soloba bay timoun yo. Oke? M soloba m. M ale. M ale. Yo men, jan m wè la bagay yo konplike wi men. Monchè men. Demwazèl la la m wè l panse mal wi de bagay yo pase men. Fò w veye pye w wi. Monchè men bagay konplike brother. Men m pa fè sa pou w konn se mafya m ye, m pa ka sotize yo. M ba nou klè. M pa sotize yo monchè. Yon mafya rete yon mafya monchè. Yo, ban m di w. Se pa paske m pa gen bagay nan men m m jere demwazèl la non brother. Ou konn sa fè m pa jere demwazèl la, m gen bagay nan men m la m te ka jere demwazèl la. Ou gen tout kòb sa men ou ta bay fanm nan algo men petèt. Tande frè. Li pa ta panse mal de ou. M pa jere demwazèl la. Si l ale pou l fè yon bagay la di ou te konn ba li tou, ay non sa ou te konn ba li. M pa jere l konn pou kisa m pa jere l. Gen de bagay ki pa pou ye sou ou men ou pa jere moun nan. M di w m pa jere l konn pou kisa m pa jere demwazèl la. M pa jere demwazèl la poutèt sa l fè granmoun nan li ka fè m tou sa fè m pa jere demwazèl la m pa jere l. Men pa t nèg ki te fè tripotay la. Tonnè boule m bwòdè, m sèmante sou vi m bwòdè. Olye m ta pase, m pito fè misye pase pito, paske misye te ban, misye te rale tripotay la pat. Ou konnen zanmi nou ye, mwen avè w nou byen antann. Nou konnen m bon sou sa monchè men. Yo patnè, antouka men patnè, kòm ou te byen patisipe avè m la men, kenbe sa nan men w, jere men, n lave lè a papa. Yo, nou lage. Non, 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 pa okipe w men, non, pa bay sa bwòdè. Si m ba li bwòdè, li ka pran pretèks kòmsi toujou, oh m gen lajan ka vin bay. Yo, bay kaka konsa bwòdè. Yo, nan san, nan san nèt bwòdè. Nan san, nan san nèt. Epi si a ka pase. Vwala bon. Yeah.